W ap wè misye, misye se yon sèl ti Ayisyèn li te danse avè l, sa pa t dire lontan. W ap wè misye avèk yon blan. Lè w gade, m pral gade konpetisyon dans le passé, w ap wè mwen menm a yon blan. Ou gade tout lòt nèg yo, se yon Ayisyen avèk yon blan. Egzakteman. Imajine w, nou ta gen 6 koup gason ayisyen, fi ayisyen. Fi ayisyen, yeah, yeah. Yo l ap fè diferans, l ap fè yon gwo diferans. N ap rive, n ap rive. Nou nan wout la. M si ke nou nan wout la. Nou nan bon wout la. Sa ap fèt. Sa gen pou l fèt. Se sa nou ap atann. Paske. N ap salye tout tizè dans. Se yon plezi, se yon plezi pou nou avè w jodi a e pou nou prezante w emisyon espesyal sa a, kote ke nou ap resevwa 2 potorik gason nan sektè a. M si ke nou konnen yo deja. Se Doktè Dans, se Doktè Dans, Hugues Rodrigue Fils-Edouard e anbasadè e konpetitè Hugues Napoléon. So, mesye sa yo, nou konnen ki enpòtans ke travay y ap fè an Ayiti a genyen. E jodi a, nou fyè e nou kontan pou nou resevwa yo ankò yon fwa sou platfòm e Tandans Ayiti a. Kote ke nou pral pale un petit peu en profondeur de pwojè ke yo genyen an kou la, de kokennchenn pwojè yo genyen an kou la. Se si ke yo genyen plizyè pwojè deja ki gentan reyalize deja. Men yo genyen yon pwojè an kou ki se Haiti Open, la coupe Harry Polycarpe, ke yo pral genyen pou yo pale nou un petit peu plus de li, sa k ap genyen nan kwizin nan. E, mesye, kòman nou ye? M pa konnen kiyès k ap reponn anvan, si se doktè a k ap reponn anvan oubyen si se Hugues. E, bon, à tout seigneur, tout honneur. Doktè a. Ah, mesye, mesye, mesye. E, men pa pwoblèm, mesye. M ap chwazi, m ap chwazi, Hugues, pale pèp la non. Di nou kòman sa te kòmanse non. Bon, e ban m, m ka mye plase pou m fè ti rale sa, e ke Hugues, paske Hugues vin jwenn mwen an kou de wout nan travay sa. Trè byen. E Harry Polycarpe, se, ou konnen se Harry, li byen dokimante, se Harry ki vini avèk ballroom nan an Ayiti an 1975. Egzakteman. Se gras a Harry ki fè ke nou menm ki bò isit la, la, ki ap briye, nou ka di ke, ok, nou se des danseurs, des danses de salon. Donk, e kèlke pa, il aurait fallu ke gen youn nan elèv Harry yo, ansyen elèv Harry yo, je devrais dire, ki di, bon, kijan nou ka komemore, kijan nou ka onore gwo potorik gason sa ki pèmèt ke Ayiti pami peyi ki genyen ballroom dancing. Trè byen. Paske, ban m di w an tout senserite, gen kote la, tou prè nou, vwazin nou la, Sendomeng pa gen ballroom dancing. Menm, menm. Yo gen yon pakèt lòt dans, men yo pa genyen estrikti ke nou genyen an Ayiti a, ki gen yon pakèt moun k ap danse an Ayiti. Absoliman, absoliman. Sorry, m pran Sendomeng, si w pran Panama, si w pran Jamayik, gen yon pakèt peyi nan Karayib la ki pa gen ballroom. Donk, il était question ke nou te di n ap fè yon bagay grandyoz pou nou onore Harry, paske tout tan toujou gen kon bon moun ki toujou di Harry mèsi à leur façon, men nou te vle fè l nan sans ke non sèlman n ap onore Harry, nou fè yon konpetisyon ki ap pote non Harry. Trè byen. Se yon konpetisyon anyèl li ye ki pral kontinye menm apre lè Harry pa ta la ankò pami nou. Donk, nou di ke non sèlman n ap onore Harry, men osi n ap tou ofri a jèn dansè talan an Ayiti yo yon konpetisyon anyèl kote ke yo ka vini vin montre talan yo. Trè byen. Ki vin se yon bagay nòb ke l ye. Trè byen. Donk, konpetisyon sa a, se yon konpetisyon nou ki vini a ide depi an 2017, m chita ansanm avèk Harry, avèk yon seri de lòt moun ki te fè pati de yon komite ke n te kreye pou jesyon, ok, konpetisyon sa ki rele Haiti Open, la Coupe Harry Polycarpe. Haiti Open, se Open d'Haïti. Sa vle di se yon konpetisyon. Lè yo di Open, sa vle di li ouvri a tout moun, de par le monde. Donk, se yon konpetisyon ke nou gen yon rèv ki grandyoz, kote ke gon pakèt moun k ap soti aletranje, Hugues t ap vin a elèv li, mwen t ap vin a elèv mwen, gen Jean Michel ki t ap vin a elèv li, nou gen yon pakèt lòt pwofesè ki fè pwowam ki t ap vin a elèv yo, nou gen de jij entènasyono ki t ap rantre, nou gen de konpetitè entènasyono ki t ap antre. Se yon bagay eksepsyonèl li dwe ye. Egzakteman. Men sepandan, nou rankontre yon pakèt pwoblèm depi 2017 lè nou pran desizyon pou nou fè konpetisyon sa a. Depi 2017 la, gon bagay ki rele peyi lòk ki te kòmanse an Ayiti. Nou pa ka fè l an 2017. 2018, peyi lòk pi rèd, nou pa ka fè l. An 2019, nou tante fè l avèk Conseil National de la Danse en Haïti, ki se, ok, NDCH ki te vin tounen CNDH. Malerezman, pwoblèm ankò, nou vin pa ka fè l. 2020, Covid bare nou. 2021, nou pa ka fè l ankò, pwoblèm lanmò Jovenel. De ane an ane, toujou genyen yon enkonvenyans kèlkonk ki fè ke konpetisyon an pa t ka fèt. Pandan ke n ap pale avè w la la a, menm Ari dekouraje. Majorite moun ki te sanse kòmsi tankou anbrase ide a pou yo te fè konpetisyon an, sa nou te anvizaje a, yo dekouraje. Nou konprann sa. Nou menm k ap vini an Ayiti la, m pa ka di w se yon epope, se yon bagay eksepsyonèl n ap fè jan. M toujou ap fè, m toujou ap fè ide sa, m toujou ap fè ide sa pou m mande kòman nou fè. Paske se si ke li, jan sitiyasyon ye la, li vrèman konplike. Monchè, se konplike. Kantite lajan ke nou depanse pou nou rantre, nou pa ka di sa fò, paske nou pa vle fanmi nou tande. Pa pale non. Pa pale non. Dimi nan zòrèy, n ap dimi nan zòrèy? Wi. Si yo tande, si yo tande, yo pral di nou èske nou fou. Dezyèmman, vwayaj la se yon vwayaj periye. Wi, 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 wi. Ban m ba w, pa egzanp, mwen menm, m soti New York, de New York, m pran avyon pou m tonbe Florida, paske avyon k pou mennen m Okap la, se de Miami sèlman m ka pran l. M pa gen mwayen pou m ta ka tou pran yon avyon New York, lage m Pòtoprens. Nèg yo bloke nou. Non men. Donk, m soti New York pou m tonbe Florida, de Florida pou m ale Okap, de Okap, pandan ke n ap pale avè w la la, se yon lòt estrateji nou pral fè pou nou ale Pòtoprens, swa pa elikoptè, swa pa avyon prive, swa pa bis. Sa vle di, o moman. Non men, jis avan w kontinye, jis avan w kontinye, m te gen yon bagay pou m di. Tou resaman, m ap fè yon blag a madanm mwen. E m ap di l konsa, èske w t ap kite m fè al Ayiti la, al nan afè dans, jan peyi a ye la, bagay sa yo? Li di m, jamè! Pa t ap gen bagay konsa. M pa bezwen di w. Jamè! E bon, finalman m konprann li. E paske m ap poze tèt mwen kesyon sa, mesye. E paske se si ke nou menm, jan nou ye a, nou pa pou kont nou, mesye. Donk, m si ke nou rankontre anpil difikilte pou nou fè sa n ap fè a. E pou, sitou du point de vue familial, mesye. Paske m si ke nou pa pou kont nou an, kisa w vle di? A kisa w vle fè alizyon? Sou fanmi nou. Kòmsi m si ke nou gen madanm, nou gen madanm, nou gen pitit. Donk, lè yo, kòman yo wè pwojè sa? Kòman yo wè vini Ayiti nou an, mesye? Anpil plenyen. Anpil plenyen. Monchè, gen anpil ti plenyen, wi, men kòm ou konnen se pou yon bòn koz. Ou konprann, paske se sèl nou de a ki deside fè l, ki vle al Ayiti pou reyalize pwogram lan. Donk, paske lòt mesye yo, wi, yo vle, men yo pa prale. Ou konprann? E sa mande anpil konpreyansyon, sakrifis menm, m pa bezwen di w. Paske nou oblije kite biznis nou isi pou n al reyalize sa Ayiti. Sètènman, sètènman. Men kounye a la. E vle ou pa vle, n ap rantre. Sètènman, c'est sûr, c'est sûr, c'est sûr. Men, jis avan nou rantre. Menm si se sou bourik. N ap rantre Pòtoprens. Menm si se bourik nou pran. Men jis avan m antre an pwofondè nan pwojè a, mesye, nan sa k ap genyen nan jou sa a. E ki feedback nou jwenn, mesye? Pou jiska prezan, nan, depi lè nou kòmanse avèk, ann di Konbit Riddim Round, e a kounya, ki feedback nou jwenn nan tèm de rekonesans jiska prezan? Paske se si ke sa n ap fè a, E èske yo apresye l a juste valeur? Èske nou satisfè? Èske nou jwenn yon satisfaksyon ki bouste nou, ki fè, ki di nou pou nou kontinye? Ou vle Hugues reponn oubyen n ap kite reponn? Ok, nou tou lè de ka reponn. Ban m kite. Degaje nou, degaje nou, degaje nou, mesye. Monchè, m pa vle twòp moun fache, frè m. Premyeman, nou, mwen menm pèsonèlman, m pa fè sa pou m jwenn rekonesans nan men okenn moun. Trè byen. Sa pa enterese m, m pa bezwen l. Sèlman m vle ke kèlkeswa sa nou menm nou ap fè a, yo pran li a kè, epi yo m pa pataje l tou. Ok. Ou konprann? Paske lè nou bò isi a, pou m di w tankou mwen menm, m still ap fè konpetisyon. M still ap pran training 4 a 5 fwa pa semèn. E se yon pakèt kòb li ye. Ok. Ok. Lè m di yon pakèt kòb la, yon pakèt kòb, wi. 45 minit leson. E m pran at least 6 a 8 leson pa semèn. Gen lajan k ap depanse, gen lajan k ap depanse. Wi. Anpil. Gen lajan k ap depanse. Bon, pou m plizoumwen reponn a kesyon lan, ou mande m èske nou satisfè, èske nou santi ke, kijan m ta di w sa la, yo montre nou ke yo Yo apresye travay la, yo apresye travay la. Nou gen dwa di repons lan, repons lan mixte. Ok. Men sa k pase, o depa, lè nou te fenk ap fè bagay sa, Konbit la pa t toujou egziste. Konbit la ne de yon nesesite. Trè byen. Ok, depi 2007, m ap eseye mete an Ayiti pwogram pou m te ka ede jèn dansè an Ayiti. 2007. Lè m fenk rantre an Ayiti 2007, gon pakèt moun ke m rankontre, enkli e mesye ki te gen ATCO, ou sonje epòk ATCO? M pase nan lekòl sa, m al di yo m bezwen mete pwogram pou timoun. M te gen yon pwogram pou timoun bò isit kote ke m te genyen prèske 30 timoun. Yon pakèt se etranje, pa t gen Ayisyen ladan yo, Ris. M di, kèt mesye, poukisa m pa ta ka ede timoun an Ayiti? Trè byen. Se te timoun mwen te wè, lè m di w timoun nan, timoun 8, 9 an, pou yo te monte. Wi, e sa k Étoile du Futur la. Se la afè Étoile du Futur la pran nesans. Trè byen. Ki vin fè ke, pandan ke m te ap ede, eseye ede timoun nan, m vin gon pakèt moun ke m ap rankontre avè yo, de rankont ke m fè avè yo, nou vin kreye Conseil National de la Danse en Haïti a, CNDH. Ok. Lè pwojè CNDH la pa ta prale nan gou nou, nan jan ke nou te vle l la, jan nou estime ke on òganizasyon de la sòt dwe konpòte l, si se yon òganizasyon k ap trete tout on nasyon, gon fason l dwe fèt, nou te wè ke li pa ta ale nan sans ke l dwe ale a, nou te vin gon divòs avèk CNDH la. Men sepandan, lè m ap kite CNDH, m te di mesye dam ke m te konn fonksyone avè yo, ke m pral eseye ede yo sou dot platfòm, san ke m potko konnen konbit la ta pral vin egziste. Ok. Kounye a, gon 1 an edmi ki te vin pase kote ke pa gen anyen k fèt ann Ayiti. On seri de jèn talan ke nou te genyen, nou rann yo kont ke yo kòmanse wouye. Nou vini, nou vin kreye yon bagay ke yo rele Rhythm Round pou nou te ka ede yo pèfòme. De Rhythm Round nan, mwen vin pale avèk Valner, m potko menm di Hugues sa. Nou soti Jakmèl, nou sot fè yon Rhythm Round, nou pase Kafou n fè Rhythm Round nan. Se aprè sa m di Valner, sa w panse si nou ta kreye yon platfòm kote ke mesye dam yo ka vini pou yo vin travay chak semèn? M di m ta renmen rele l Konbit. Se Valner ki di m non, ann rele l Konbit Rhythm Round, kòm nou gen Rhythm Round deja. Men kijan non an pran nesans. De la, m pataje l avèk Hugues. Hugues li menm se yon nèg, se pa yon nèg ki mesken nan lespri l kote ke fòk se li k pou vin a ide a. Trè byen, trè byen, trè byen. Kèlkeswa sa bagay, depi se yon bagay ki bon, ki la pou ede, Hugues ap anbrase ide a. Konsa tou si l pa bon, l ap di w monchè m pa ladan. Trè byen. Se yon nèg konsa l ye. Li wè se yon bagay ki bon, ki ka ede. Dayè l te gentan nan pwogram nan deja epi nou menm nou vin pran afè Rhythm Round nan. O depa, pou m reponn kesyon an kounye a, m te oblije fè yon ti istwa pou ou. O depa te gen retisans paske gen yon pakèt direktè lekòl ann Ayiti ki te konprann ke demach nou an se te pou n te pran elèv yo, alò ke nou pa gen lekòl ann Ayiti. Sa pa enterese nou ansenye debitan. Lè yon moun vin nan konbit la, nou pa vin montre w danse besik. Nou di tout moun ret nan lekòl nou aprann. Lè nou vin nan konbit la, nou vin aprann kijan nou ka yon konpetitè. Nou vin travay sou de bagay teknik. Nou di, okontrè, lè w nan lekòl, vin nan konbit la, pran enfòmasyon yo, avèk fòmasyon yo, retounen nan lekòl ou al diplike. Konsa, anpil moun ap vin pi bon an Ayiti. O depa, te gen retisans, gen anpil nèg ki te di se afè n n ap regle, gen anpil nèg ki te di nou pa konn sa n ap fè, gen de nèg ki di ke se bagay pèsonèl nou, nou vin regle, yon pakèt pwoblèm. Men, fò m di w pou kounye a, E ki stil l ap di l, wi? Wi, wi, wi. Bon, nou pa t janm ba yo regle anyen pou nou, paske lè w ap fè byen, ou kontinye fè byen. Trè byen, trè byen. Emmanuel, kèlkeswa sa moun di a, si w konnen an ou menm sa w ap fè a se yon bagay ki bon k ap ede sosyete a, ou fè l. Wi, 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 egzakteman. E lè w wè Hugues di w li p ap atann anyen, nou menm nou p ap atann anyen. Se remèt n ap remèt kominote dans lan sa l te fè pou nou. Paske nou genyen yon notoryete nan peyi sa a. Ok nou genyen yon valè nan peyi sa se paske nou konn danse ki fè n genyen l si w wè kòmsi tankou popilarite nou an Ayiti li pa anyen de popilarite nou bò isi moun pran nou sou se sou yon pyedestal yo pran nou bò isi alò ke Ayiti gon seri de nèg ki pa menm ban nou enpòtans men se pa t nèg sa yo nou te vize nou te vize yon pakèt jèn ki gen talan ki pa t gen yon platfòm pou yo evolye. Se sa k fè ane sa a nou te mete 4 konpetisyon pou yo. Nou gentan fè Gran Nò Open nan, men nou pral fè Ayiti Open nan. Men pwoblèm ki genyen piske vin gon pwoblèm Mirbalè, n ap tou fè konpetisyon Mirbalè a anndan Ayiti Open nan. Donk sa vle di nou se yon ekip ki toujou ap panse pou jèn yo, Pandan ke pwoblèm yo ap rive, n ap eseye kontoune yo pou n toujou gen yon bagay pou yo. Aprè Ayiti Open nan, nou pral gen Gran Sid Open nan ankò. Sa vle di n ap fè 4 gran chelèm ke n te di n ap fè pou ane a, n ap fè yo. E youn nan bagay nou toujou enkilke jèn yo, se ke malgre van e mare, sa nou di n ap fè a, n ap fè l. Se sa k fè, nou pwouve sa. Se sa k fè yo vin kwè nan nou, yo wè ke se pa jwe n ap jwe. Wi, wi, wi. E yo konnen tou ke vizyon nou ale pi lwen ke Ayiti. Paske gwoup sa ou wè la, avan lontan w ap tande yo ap al nan konpetisyon Ozetazini, w ap tande yo al nan konpetisyon Kanada, w ap tande yo al nan konpetisyon an Angletè. Trè byen. Bon, se si, se si ke y ap finalman genyen sa pou yo genyen, bagaj pou yo genyen yo, pou yo kapab konpetitè entènasyonal. Donk, se sèten. Se peyi a sèlman ki pou bloke nou. Trè byen. Donk, an gwo, gen yon repons ki plizoumwen pozitiv ki kòmanse fèt kounye a. Paske lè w ap fè bagay ki byen, finalman, gen de moun k ap kòmanse rekonèt ke se yon bagay byen w ap fè. Trè byen, trè byen, se sa. E satisfaksyon nou vini nan sa nou wè ke nou pwodui jèn sa yo ki, lè m te fenk kòmanse avè yo, ki pa t gen 3 dans, ki pa t konn danse 3 dans nan 5 dans ke n ap fè yo danse a. Donk kounye a la, majorite ladan yo ki gen 5 dans, ki amelyore eksponansyèlman, e gon lè k ap rive n ap gen tout 4 stil, kategori ke nou genyen yo. M fè fè alizyon a rhythm, laten, smooth, standard, n ap gen tou le 4 an Ayiti. Laten avèk smooth lan next wi. Trè byen. Laten ak smooth lan, talè w pral tande rhythm laten, rhythm smooth nan jou k ap vini yo la. Trè byen. E, mesye, vrèman, se bèl bagay. Men se si ke nou konnen ke n ap jwenn sa, n ap jwenn o depa, l ap difisil pou nou mache avèk ide nou o depa, paske Ayisyen toujou konsa, m pa konnen, bon, m ka di lòm an jeneral, e trè souvan yo toujou panse ke pa gen anyen, ou pa bay anyen pou ryen. Bon, mwen menm mwen kwè l tou. Fò m di nou sensèman, m pa kwè nan bay, bay anyen, bay yon bagay pou anyen an. M kwè nan tout sa w bay, li gon enterè dèyè l. Sou kèlkeswa fòm li vini an, ou pa bay, ou pa bay pou ryen vre. Ou pa bay anyen pou anyen vre. Ok? Si w bay yon bagay, w ap tann yon bagay an retou. Li mèt satisfaksyon an. Li mèt reyisit sa w ap fè a. Li mèt, li mèt, li mèt, li mèt kòmsi li pa bezwen lajan. Nou dakò. Ok? Donk, kanmenm gon enterè dèyè kèlkeswa sa w bay la. Ou konprann? Nou dakò. Pa egzanp, ou renmen yon fi la, ou ka pa renmen fi a pou lajan, oubyen fi a ka pa renmen w pou lajan, men omwen li wè nan ou yon bagay. Ok. Li gon enterè nan sa l ba ou a, nan lanmou l, nan avè w li ye a, li gon enterè ladan l kèlkonk. M dakò, an kèlke sòt. Donk, ou pa bay anyen sa. Emmanuel, mwen menm, men youn nan sa ke mwen menm m toujou ap atann mwen pou yon jou. Paske sa gen kèk ane de sela, nan tout konpetisyon mwen menm pèsonèlman ke m ale, se toujou on grenn Ayisyen sou pis lan. Trè byen. Sa di, on lè m ta renmen al gade on konpetisyon oubyen pandan mwen menm Ban m korije w wi, on grenn nwa. On grenn nwa. Sèl li menm ki nwa. Mwen sa deja, mwen sa, m ap viv ba yo. M ap viv ba yo. Ayisyen menm se bliye sa, nwa. M te gen sa avè w. Wi, m te vin sou bagay sa avè w, moun kòman w viv bagay sa. On lè kanmenm, then m ta renmen wè gen gon 2, 3, 4 Ayisyen ki ap evolye nan menm nivo a e nan menm sikwi a. Imajine w yon konpetisyon ap fèt bò isit epi nou gen 6 koup ki soti Ayiti. Epi nou mete, nou wè 6 Ayisyen sou koup, sou, lè m di Ayisyen, Ayisyen avèk Ayisyen. W ap wè misye, misye se yon sèl ti Ayisyèn li te danse avè l, sa pa t dire lontan. W ap wè misye avèk yon blan. Lè w gade, m pral gade konpetisyon dans le passé, w ap wè mwen menm a yon blan. Ou gade tout lòt nèg yo, se yon Ayisyen avèk yon blan. Exactement. Imajine w, nou ta gen 6 koup gason ayisyen, fi ayisyen. Fi ayisyen, yeah, yeah. Yo l ap fè diferans, l ap fè yon gwo diferans. N ap rive, n ap rive. Nou nan wout la. M si ke nou nan wout la. Nou nan bon wout la. Sa ap fèt. Sa gen pou l fèt. Se sa nou ap atann. Paske si w fè, se si ke si w fè, si w ap travay a 10 moun, kanmenm fò w jwenn yon 2 grenn kanmenm, yon 2 grenn kanmenm ki bon. Se la nou pral gen satisfaksyon an. Trè byen, trè byen. Men se sa m di w. Donk sa vle di ke lè w bay yon bagay, w ap tann yon bagay an retou kanmenm. Donk, e se sa m ap di moun yo ke yo pa vrèman bay anyen pou anyen. Wi, se si ke nou nan bon wout la. Se si ke nou nan bon wout la, e depi nou gen bon entansyon nan sa w ap fè, se si ke kanmenm, e vibrasyon pozitiv la l ap rive sou ou. E gon lòt bagay m bezwen, mesye. M t ap pale sa avèk, alò, fò m di nou ke tout sa m ap di nou la, se de diskisyon ke m genyen avèk de moun. Ok? E fò m di nou ke prensipal moun mwen se diskisyon avè yo, se madanm mwen. Nou pale sou sa anpil, paske travay la tèlman enòm, donk m toujou ap kesyone, pale avèk li sou sa. E, mesye, kòman nou jere tout konpetisyon sa yo? Èske, pa egzanp, m si ke nou fè anpil, e m si ke gen anpil nan konpetitè sa yo ki ap nan Haiti Open nan tou. Wi. Ok? Kòman, èske nou pa gen de feedback ki jwenn nou, ki vin jwenn nou sou, a, yo fèt twò pwòch, nou p ap kapab, e kòmsi, paske se si ke, mesye, pou al nan konpetisyon, li mande kanmenm sponsor, li mande ekonomi, li mande yo kanmenm yon ti mwayen ekonomik kanmenm pou konpetitè a li menm. E nou konnen jan bagay yo ye nan peyi a, nou konnen ke bagay yo difisil. Èske nou pa twouve ke konpetisyon yo, yo fèt yon ti jan twò pwòch, twò, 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 alò, wi, egzakteman, twò pwòch? Èske sa p ap deranje kantite konpetitè ke nou ta dwe genyen nan konpetisyon yo? Prensipalman Haiti Open. Wi e non. Wi e non. Ou konnen Ayiti se yon peyi, yon kout dlo cho, yon kout dlo frèt. Sa w jwenn jodi a, se pa li w ap jwenn demen. Ou wè, nou gen dwa ap pale la epi nou rive gen manifestasyon kote ke gen 2, 3, 4 jou nan semèn nan nou pa ka itilize. Trè byen. Kounye a la, nou menm nou vin oblije itilize yon estrateji, sa nou jwenn nan se li nou pran. Ok. Konpetisyon yo, ou gen dwa di yo pwòch, vu ke pa gen enfrastrikti ase an Ayiti. Paske, ann fè alizyon a bò isit, chak semèn, genyen 4 a 5 konpetisyon ki fèt nan plizyè eta bò isit. M pa pral konpare Etazini avèk Ayiti. Bagay yo diferan bò isit. Sepandan, pa bliye, kou Paris Policar la te sipoze fèt an desanm 2024. Se otou de fèt Harry Polycarpe ki 16 desanm. Se toujou nan semèn fèt Harry Polycarpe la, se la. Sa vle di pwochen kou Paris Policar la, li pral fèt an desanm 2026, pa an me. Trè byen. Trè byen. Se paske te gen pwoblèm, avyon pa vole, lè sa a nou potko konn jwenn mwayen pou nou te, byen antandi nou ta pral fè l kanmenm wi, men Harry li menm te dekonseye nou, nou te di bon, si Harry li menm ke n ap fè konpetisyon an son non, li dekonseye nou, an nou kanpe. Ki vin fè ke nou voye l pou me. Lefèt ke nou te deja pwograme Gran Nò Open nan an mas, nou vle kenbe pwomès nou. Ok. Ok. Sepandan, si nou pa t ranvwaye Ayiti Open nan an desanm, nou ta pral genyen Gran Nò Open an mas, nou ta pral genyen Sant Open an jen, ok? An jen, ki se, ki t ap dènye wikenn jen. Sa vle di, lè w pran mas, avril, me, jen, se t ap 3 mwa, prèske 4 mwa aprè. Trè byen. Apre sa, nou pral gen Gran Sid Open ki fèt an out, jen, jiyè, out, se ta pral 3 mwa aprè. Epi, septanm, oktòb, novanm, desanm, Ayiti Open, ki ta pral fè katriyèm konpetisyon an jis an desanm. Sa vle di, si nou fè yon konpetisyon chak 4 mwa, mezanmi, yo pa twò prè. Non, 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 non. Men sepandan, gade sa k pase la, m di w, nou te gen pou n te fè sant lan an jen, akoz de pwoblèm ki vin gen Mirbalè, ou wè mesye dam Mirbalè yo, yo pa Mirbalè aktyèlman. Yo ale nan konpetisyon Gran Nò Open nan. Lè konpetisyon an fini nan demen maten yo pral lakay yo, pandan yo nan wout, bandi atake zòn nan, se tounen yo tounen vin jwenn nou Okap. Ay. A se moman yo bloke Okap, se sou kont nou yo ye. Tande wi, sou kont nou yo ye. Nou p ap di ke pa gen moun ki ede nou, men se sou kont nou yo ye. Jiska prezan? Non, nou fè yo kite Okap pa avyon pou y ale Pòtoprens. Trè byen, trè byen. Ou tande m, frè m? Wow. Yo pran avyon kite Okap, y ale Pòtoprens. Ki fè ke yo pral patisipe nan konpetisyon Harry Polycarpe la. Lè konpetisyon an fini, nou poko konnen ki lojistik nou pral mete pou yo kapab swa tounen Mirbalè si bagay yo amelyore, oubyen oblije rete Pòtoprens, oubyen tounen Okap. E pou jis kounye a la, n ap devlope ki estrateji pou nou fè yo ale Okay pou yo ale nan Gran Sid Open nan. Gran Sid Open? Se pa yon mens afè. Li difisil. Yo ka pwòch, se vre, paske nou gen pwoblèm an Ayiti, pa gen anyen ki stab. Imajine w pou mesye dam yo ale Pòtoprens, gade tout jimnastik nou oblije fè. Alò ke yo t ap annik pran yon bis, bis la lage yo Pòtoprens ki t ap koute nou mwen chè. Men se vre, se vre. Men Hugues, men ban m di nou mesye, kòman sa ye au point de vue sponsor? Kòman sa ye? Èske nou gen moun k ap sipòte nou? Nou gen de backup, kòmsi de moun kòmsi ki kwè nan pwojè a, ki mache avè nou? Monchè, e ban m di w, ban m pale w an tout senserite. Nou pa gen sponsor. Sepandan, ban m ba kèk nèg e, kijan m ta di w sa la, ti lanmou ke yo merite. Kredi, yon ti respè, yeah. Ban m pran pa egzanp, Doktè Pierre Richard Villasson, le minimum ke l genyen, lè li konnen nou pral Ayiti, li ban nou li. An nou pran kèk anbasadè nou genyen. Ok, lè Martin Bartol, Ricardo Sopin, Jean-Michel François Jacques, Jean-Michel Erol, Guy Muzac, Bob Gay, m ap ba yon pakèt non la, si m pa site kèk, Dimitri Pierre-Louis, si m pa site kèk, n ap eskize mwen paske m p ap ka site tout. Trè byento, trè byento, Tendance Haïti, trè byento. Tendance Haïti, trè byento. Ok. Anpil nan sponsor yo. Men sa k pase, men sa k pase. Anderson Sylvestre, men sa k pase, men sa k pase. Se nèg sa yo ki sanse sponsor nou paske m pa pral di ki lè nèg yo te ede ou pa. Men sepandan gon bagay pou vin konprann, nou pa ka chak konpetisyon nou pral fè pou nou bezwen yon bagay nan men nèg yo. Nèg yo gen bagay pa yo y ap regle. Yo gen pwoblèm pèsonèl yo, yo gen dwa pa kapab nan lè n prale a. Si yo pa kapab, fòk nou konprann sa. Amenaje nou, egzakteman. Men sepandan, se de nèg ki toujou dispoze pou yo ede nou, ke sur le plan financier oubyen sur le plan, ann sipoze ke pa egzanp, yo ta ka travay avèk koup yo sou entènèt, Martin konn fè koup yo voye videyo ba li, li fè koreksyon pou yo. Se yon travay kolosal, gon pakèt moun ki sanse nan background nan k ap ede. Sa m di, donk, m te gen pou m di sa, paske an plis de sponsor yo, gen anpil bagay k ap fèt nan background. Ban m ba w egzanp, Rockfeller Pierre, lè n ale Ayiti, gen de lè, lè m pral bay mesye dam yo coaching, se kay Rocky m ale. E Rocky pa janm mande m yon goud pou m ansenye mesye dam yo lakay li. Ann pran Elizabeth, Elizabeth, ok, Babette, Elizabeth Hérissé, ki mèt a Total, kote konbit la ye a menm. Trè byen. Sa se yon moun se pou n ta pran pyedestal pou nou mete li, paske kote n t ap gen kòb pou n peye l pou n ap itilize lokal li, nou pa menm gen yon goud pou nou ba li. Kounye a la, sa vle di kesyon an, eseye konprann wi. Si w ap pale sponsò a pa antyè, tout moun sa yo se sponsò yo ye. Egzakteman, egzakteman. Ou konprann? Ban m ba w yon lòt egzanp ankò. Misye pa vle m site non l, m p ap okipe misye. Misye rele Ecclesias Mimi, ki jis an Frans. Pandan mesye dam yo voye bloke Okap la la, nou pa menm mande misye, misye voye yon kantite kòb ban nou. M p ap bay montan an paske l ap fache. Misye pa vle nou nonmen non l non papa. M di w se yon enfraksyon m fè la, misye pa vle. Sa m fè koupe, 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 koupe pati sa a? Non, pa koupe, fòk nou tande l menm. Ti John, Ti John, kenbe pati sa a pou mwen. Pa koupe l non, kenbe pati sa a. Paske pral pase. Ok. Donk, sa vle di se tout yon nasyon, se tout yon, se pa, kòmsi nou vin rive nan yon pwen kote ke konbit la, yo fè nou konfyans, se tout moun ki vle. Trè byen. Ok, ban m ba w egzanp, gen 2 moun resaman, ok, gen yon moun ke, ki pa vle nou site non l, yon dam, ki di nou, bon, monchè, m wè n ap fè yon travay ki byen, m ap ban nou sa a pou konbit la. Gen yon mesye ki rele Jòj Rasin, Si, m pa kwè l pral tande emisyon an, l gen dwa pa menm okouran menm. Misye annik wè mesye dam yo ap danse, l wè se yon bagay nòb, misye vini, l vin, li ban nou yon ti sibvansyon ke nou itilize pandan mesye dam yo te Okap la pou nou ba yo manje, pou nou ebèje yo. M pa konn si w konprann. Trè byen. Donk, èske n gen sponsò? Ban m pran Mackendy, Mackendy Moïse, ki resevwa nou Okap. Mesye dam sant yo, se lakay li, lè nou fenk kite otèl la, paske pandan konpetisyon Okap la, nou te nan otèl la tout yon semèn. Nou peye otèl la pou tout semèn nan. Paske nou te konnen n ap la yon semèn, epi apre semèn nan nou prale. Vin gen pwoblèm. Kounye a nou vin pa genyen sibvansyon ase pou n ta kontinye otèl la. Nou te sipoze jwenn de zandwa byen espesifik. Mackendy non sèlman li pran yon gwoup moun lakay li, li jwenn yon lòt moun ki rele Roro Versailles. Si misye ta gen chans tonbe sou emisyon la, n ap di Roro Versailles mèsi. Antwòt, èske n gen sponsò? Wi! Nou pa ta, nou t ap engra anpil pou n ta di ke nou pa gen sponsò. Men sepandan, lè w gade w wè nou fè yon videyo, nou mete yon pakèt sponsò, se pa de moun ki ban nou lajan vre. Nou sot fè yon konpetisyon Okap la, w ap wè gen yon pakèt moun ki sponsò, se de moun ki te pwomèt nou. Nou mete yo nan spot videyo a pou n te wè si, kòmsi tankou yo ta ka fè yon jès. Yo pa ban, yo pa ban n anyen. Gon sèl ladan yo ki te pèmèt nou jwenn kòb gaz pou n te peye yon mobil ki te konn fè piblisite pou nou. Apre sa, tout lòt yo, yo ban n kout ba. Donk sa vle di ke moun ou wè nan videyo yo, si w ap konte sou yo, ou panse nou gen sponsò, la nou pa genyen. Ok, ok. Men èske nou genyen de moun ki ede nou Wi, wi, wi. valableman ke petèt gen kèk ladan yo m pa site non la a, Èske w konprann? E sponsor, gwoup ki a, gwoup ki a, ok, Deborah Ligori, manmzèl pa pral konprann, e ba sa se n ap pale kreyòl, nan. Deborah se manmzèl ki gen studio a ansanm avè m New York. Trè byen. Manmzèl se yon moun ki ganye a la koz d'Ayiti. Kèlkeswa sa m ta di l m bezwen la, menm papye l ap fè kopi mwen, menm liv yo, gon pakèt detay al achte twal. Nou gen, gade, nou genyen tout on gwoup moun Gwoup moun, yeah. avè nou, donk nou ka di moun sa yo, se, nou ka konsidere yo kòm des sponsors. Nou apresye sa. Wi, wi, wi. Nou pa ensanse. Se des sponsors, se des sponsors kanmenm, kanmenm yo ye. Il est vrai que yo menm yo pa de bagay komèsyal, kòmsi yo pa, yo bay pou yon bagay ke yo renmen, pa fòseman yo bay pou site non yo. Kòmsi pou bay, pou yon bagay an retou. Ban m tou di, Kontrèman avèk yon sponsor nòmal, yon antrepriz ban m tou di fiyèl mwen mèsi. Fiyèl mwen Cynthia Morancy Napoléon. M konnen l ka, l ap pral tande emisyon. Kanmenm, kanmenm. Si n ap chèche sponsor, men youn nan pi gwo sponsor Konbit la genyen. Paske aktyèlman la, tout dansè yo se lakay li y ap antrene. Ah, yep, yep. Gen de bagay ki pa gen pri non, papa. Non, non, non. Sa yo plis ke sponsor, hein. Sa yo plis ke sponsor. Gen de bagay kote, bon, kote m ta gen kòb pou m bay, pou m ta peye chak jou pou dansè sa yo vin pran. Non sèlman l ap ba yo coaching, l ap ba yo manje, epi l ap fè kè yo kontan tou. Paske la, se toujou pasyon k ap frape, mesye. Se toujou pasyon k ap frape. Kontrèman avèk yon sponsor nòmal, kòmsi se de moun kòmsi ki just konnen w gen vizibilite a, yo konnen w gen bagay la, yo ba w bagay la pou site non yo, pou biznis ou ka friktifye. Youn nan pi gwo sponsor nou gen, ou konn kiyès? Ban mwen non. Se sèl nèg, se sèl nèg, bagay la gen dwa rive la, epi m di, m rele l, m di l, ah, nou bezwen yon banè, wi. Premyèman, l al pran pri banè a. Dezyèmman, li pote bay fè banè a. Twazyèmman, l al chèche banè a. Katriyèmman, li separe kòb la avè m. Non. Ah, epi gwo sponsor a gen, wi. Sponsor serye. Kote m gen kòb pou m remèsye. Bon, ok, an sipoze ke m ta di l mèsi pou kòb la l ban mwen an. Èske m ka ranplase tan li pran pou l al fè travay la? Non, bagay sa pa gen pri, bagay sa pa gen pri. Pil twofe ki pral Ayiti yo la, m pa t ap gen tan m fè yo, Emmanuel, m pa t ap gen tan. Paske twofe yo soti New York, gon seri de twofe ki soti Miami, epi enskripsyon yo, travay ki pou fèt yo, se Hugues ki fè yo. Bagay sa yo pa gen pri. Ann di ou gon ekip solid avè w, men ou pa gen sponsor. Ban m ba w 2 lòt sponsor ankò pou yo pa fè jalouzi. 3, m ap ba w 3. Bernadette Buteau, Valner Saint-Juillet, Jean, e Mémé. Mémé. Barthélemy Mémé Jasmin. Yep. Misye k ap pouse w, k ap pouse w, k ap pouse w piblisite yo, e misye k ap pouse w, k ap pouse w seri de flyers, e misye k ap pouse w seri de bagay. Kot Mémé? Monchè, men sa k pase, vin gon senbyoz, vin gon senbyoz antre nou kote ke chak moun nan plas yo, chak moun fè travay la avèk kè, alò ke se pa yon goud nou genyen pou nou ba yo, se paske yo renmen sa y ap fè a, yo pasyone, yo vle ede, e se sa k fè n ap rive lwen. M kwè sa, m kwè sa tou. E fò n avanse, paske m si ke nou pa gen anpil tan, paske m konnen ke m gentan pran nan lè nou an. Ou konnen nou abondan. Pale dans lan, mesye, se yon bagay ki terib, mesye. Nou pa janm sispann pou pale dans non. M ka fè 3, m ka fè on mwa ap pale dans avè w la san kanpe. Nou pa janm sispann pa fè dans lan, se yon bagay li ye, mesye. Nou pa kwonometre pou fè dans, mesye. E m te gon bagay, m te gon bagay, Demanuel, ban m ajoute yon bagay byen, byen rapid. Pou konpetisyon ki ke kèk moun gen dwa panse yo twò pwòch, yo twò pwòch, se paske yo poko vrèman konnen kòman konpetisyon an fonksyone. Toutotan ke dansè a li menm li ka fè plis konpetisyon, li pi bon pou li. Se paske si li pral ret tann 3, 4 mwa pou l al pa patisipe nan yon lòt konpetisyon, li pral rabi l, jan pou l travay la, li p ap travay. Se paske se yon bagay ki mande anpil tan, anpil training. Se ou wè bò isi a la, gen konpetisyon prèske chak semèn. E pa yon sèl, non. E pa prèske, non. Chak semèn, ou mèt retire prèske a. Men kote m ye, kote m ye avèk nou, kote m ye avèk nou, kote m di sa, se ke nou konnen ke se sitou, se prèske menm moun yo ki pral, k ap vini nan konpetisyon ankò, prèske. Pou kounye a. Wi, pou le moman. Wi, pou le moman. Ou konprann? Donk sa m vle di se sitou sur le plan économique, mesye. Ok, bon, enben, nou jere sa. Paske li mande yon seri de depans kanmenm pou konpetitè a li menm li fè. Nou jere sa. Donk, lè l pwòch konsa, sa ka rive ke li pa ka kapab, an di pa egzanp, m ap pran yon egzanp senp, li ka di si l t al nan konpetisyon a rad sa, li pa vle al nan konpetisyon avèk menm rad la. Donk, fò l ta chanje rad la pou l ta mete yon lòt rad sou li, pou l ta al avèk yon lòt kostim. Nou jere sa, nou jere sa, wi, frè m. Nou jere sa? Wi, wi, nou gen kostim, nou gen store. Non, nou gen store, men, bon, paske gen de bagay, mesye, lè konpetitè a li menm li vin gen on enpòtans, kòmsi li vin gon valè. Se si ke, se si ke, alò, eskize m, eskize m, se pa ke li pa gen valè, m pa vle pou moun yo pran mal. Donk, ann di lè, pa egzanp, li vin genyen yon sèten nivo nan domèn nan, lè sa a pa gen sponsor ki pral mache avè l. Li pral gen de moun kòmsi ki pral sponsorize koup sa a, ki pral ba l kostim, ki pral ba l soulye, ki pral ba l yon seri de bagay. Donk, gon seri de bagay ki li p ap oblije panse avèk yo. Men pou le moman, gon seri de bagay li oblije sousi pou li. Se nan sans sa a, si l al nan yon konpetisyon la a nan Okap, pa egzanp, kounye a pou an mas ki tou rive la, li pral genyen pou l al nan konpetisyon ankò. Èske se pa yon lòt depans li pral bezwen fè ankò pou chak konpetisyon sa yo? Donk, se la m ye. Monchè, pour le moment, nous sommes en train de faire de notre mieux. Ok, ann sipoze ke w se yon konpetitè Emmanuel, n ap fè konpetisyon an Okay nan moman la, epi w pa gen kòb machin, nou degaje n nou ba w kòb machin nan. Nou ta swete ke w genyen l wi. Men si w pa genyen l, se pa konsa bagay yo fèt. Bò isit, tout moun gen mwayen yo, yo peye otèl yo, yo peye bagay yo. Trè byen, trè byen, trè byen, trè byen. Nou soti Okap, se nou k peye otèl la. Konpetisyon pa konn fèt konsa, se konpetitè a ki vini, ki peye otèl li, ki peye enskri nan konpetisyon an, ki peye rad li, ki peye manje l, ki peye tout bagay nèt. Men nou poko nan nivo sa an Ayiti. Se ede n ap ede. Donk se grès kochon an k ap kwit kochon an. Kochon an pa menm gen grès. Kochon an pa menm gen grès. Se sa k fè kòmsi ou menm an Ayiti, si w ta yon moun ki gen mwayen k ap tande nou la, se yon bagay nòb n ap fè, se yon bagay kote n ap ede jèn yo. Gen anpil ladan yo, si se pa t nan dans, se petèt nan gang yo te ka ye, se zam yo te ka al kenbe. Dans lan kenbe yo okipe, yo gen yon bagay y ap fè ki se yon bagay kòmsi tankou ki pa ba yo tan pou yo al nan rans k ap fèt nan lari a. Si w ta yon moun la w ap tande nou la, ou gen ramifikasyon oprè du ministère de la culture, oubyen ou ta yon antreprenè ki genyen pwòp biznis ou, ou ka ede, mezanmi, kontakte nou. Nimewo m se 786 306 00 85. Nimewo m Ayiti se 36 36 42 88. Kontakte m. Nou gen dwa fè l ansanm, nou gen dwa ede jèn sa yo ansanm. Emmanuel, pou m tounen sou yon lòt bagay ou t ap di, pandan ke w ap di yo twò pwòch la, papa, vizyon an se te pou nou genyen 10 konpetisyon nan chak depatman pou ane a, epi yon konpetisyon anyèl nasyonal, wi. Wow. Se chak mwa, t ap gen youn. Ok, ok. Nou poko rive nan nivo sa paske gen de kote dans lan poko menm rive menm. Sepandan, nou te vle ke gen yon rejyonal kote ke sa ta pral genyen volim dansè ki gen Okay la ase pou yo fè yon konpetisyon pou kont yo. On lòt moun bò isi gen dwa soti w al ladan l, men sepandan chak ok zòn sa yo t ap gen pwòp konpetisyon rejyonal pa yo. Epi on fwa par ane nou tout mete ansanm nou fè on kokennchenn bagay ke yo rele Haiti Open la Coupe Harry Polycarpe. On seri de dansè soti aletranje, lè yo rantre yo anvayi, yo tèlman wè gen Ayisyen ki konn danse, se men nan tèt yo t ap mete. Men vizyon an. Ok, mesye, nou oblije ale nan men, nan vrèman sa k reyini nou la, paske nou fè tout ti rale sa yo, se pou n ka, paske nou poko menm antre nan min sijè a ki se Haiti Open nan, paske fò nou pale de sa k pral genyen an fèt nan konpetisyon sa a. Ok, kijan, egzakteman, kijan l pral òganize, e kisa n ap gen nan pwogramasyon an, kòman, kòman. M fenk resevwa sa, soulye pou danse, pou youn nan dansez yo. Konsa, nou oblije, n ap reziye nou konsa, n ap pran l konsa, an atandan, e mete gason nan gason nou mesye pou nou ka jere bagay yo, paske nou te gentan konnen n ap antre nan yon bagay ki difisil. So, fòk nou jere l. Donk, jan n ap di a, mesye, pale nou kounye a de Haiti Open nan, ki se vrèman sijè a, e ki koz nou reyini la jodi a. E pale nou de konpetisyon, mesye. Kòman sa pral ye, sa k pral genyen nan Monchè, e se yon konpetisyon, se yon grand premyè li ye. Li fèt an lonè de Harry Polycarpe, konpetisyon an pote non l. E nan 10 ane k ap vini yo, chak ane n ap gen koup Harry Polycarpe la an desanm. Men piske sa se yon premyè li ye, nou pral fokis sou premyèman e rann yon omaj a Harry, di l mèsi pou sa l fè pou nou. Dezyèmman, fè yon bèl bagay ki sanse modifye. Poukisa l modifye? Se paske nou poko ka mennen moun aletranje yo. Donk nou sanse itilize les moyens du bord, nou pral fè l avèk mesye an Ayiti yo. Ok? Konpetisyon ap gen 2 volè, onore Harry epi fè yon konpetisyon nasyonal. Nou genyen 2 couple ki soti Mirbalè, n ap gen yon konpetisyon rejyonal pou moun ki Mirbalè yo. Nou gen kèk koup ki Pòtoprens ki poko gen 5 dans, n ap gen yon konpetisyon rejyonal pou Lwès la. Epi, moun Mibalè yo poko, mesye dam Mibalè yo poko gen 5 dans tou, yo sèlman gen 3 dans. Nou pral fè yon entèrejyonal kote ke nou pral fè Pòtoprens twoke kòn avèk Mibalè. Ok. Ok. Apre sa, nou gon konpetisyon ridèm nan. Nou gon gwoup moun ki gentan gen 5 dans, k ap fè konpetisyon ridèm 5 dans lan amatè. Amatè yo. Nou genyen yon konpetisyon nasyonal mambo. Ok? N ap repete nasyonal. Lè nou di nasyonal, nou te ouvri pòt la, yon moun te gen dwa soti nenpòt kote nan peyi a, ou vin ladan. Malerezman, peyi a sène nou, nou gen yon seri de moun ki pa ka vini. Nou genyen apeprè 5 koup Okay ki pa ka rantre. Nou genyen apeprè 6 koup Okap ki pa ka rantre. Nan 6 koup sa a, nou gen youn Beladè ki pa ka rantre. Nou genyen youn Limonad ki pa ka rantre. Sa vle di genyen apeprè yon douzèn de koup ke nou ta dwe genyen anplis ki p ap la. Se sa k fè nou di l nasyonal. Nenpòt moun ka patisipe ladan. Èske w la? Men sepandan, se yon konpetisyon k ap gen prèske 22 a 23 koup. Nou ap gon chanpyona pwofesyonèl tou. Ok? Nou gen de koup pwofesyonèl ki pral pèfòme, 5 dans. Epi, nou gen pwogram pwofesè avèk elèv yo. Trè byen. Epi, nou genyen show dance. Nan show dance lan, genyen plizyè. Ok, nan nou enkli mwen menm ki dwe danse a elèv mwen. Ok, nou envite lòt pwofesè. Ok, n ap gen yon show dance. Se yon konpetisyon k ap tèlman byen òganize, lè nou fin fè l, pa bliye m te di w sa, gen moun ki pral plenyen, yo pral di nou bay twòp pou sa nou, yo ban nou an, pou ti kòb yo ban nou an. Yo pral di nou ba yo twòp, yo pral di poukisa nou pa fè konpetisyon sa sou 2 jou oubyen sou 3 jou. Tèlman y ap jwenn, y ap jwenn bagay nan men yo. Trè byen. N ap kòmanse apati de 1 è, vini alè, paske ou ka rate yon pakèt bèl, ok, e akt nan konpetisyon an. Paske nou menm nou di 1 è, n ap kòmanse a 1 è a. Byen antandi, n ap gen yon ti seyans pou moun kòmanse danse, e kite yo amize yo, apre sa konpetisyon ap kòmanse, e apre konpetisyon an n ap genyen sosyal ankò. Gen konpa tou, wi. Ou konprann? Non, men nou gen yon konpetisyon nasyonal konpa tou, wi, nou mete. Trè byen. Men, sa pral depann de ki kantite moun ki enskri. Kantite moun nou jwenn, ok, ok. Paske si nou pa gen anpil enskri, nou p ap fè l. Ok, super. Sitou pou konpa. Paske koup ridèm yo, koup mambo yo, gon pakèt deja ki gentan enskri. Ok. Ok. E, aha, kontinye, kou m ap di. Ok, donk, sa vle di nou gen jij yo, nou gen jij de tab yo, nou gen konpetitè yo, nou genyen venue an ki se Caribe Hotel. Kounye a se ou menm ki nan odyans lan la, si w ap tande emisyon an la, vin jwe patisyon pa w la, vini 3 me, apati de 1 è Hotel Caribe, vini, vin ban nou kowòm nan, vin patisipe, vin ede nou fè koup Harry Polica la yon bagay grandyoz ke Harry p ap janm bliye. Trè byen. Men, m twouve ke, èske, m twouve gen anpil bagay pou yon sèl jou a, mesye. Bon, men an atandan e konsa li ap fèt. Men bò isi an, sa ki toujou fèt on sèl jou, se pou pwowam sèlman. Men kòm nou menm n poko antre nan kategori sa kote moun yo abitye, so n ap kòmanse li avèk on jou kote nou gen tout kategori nèt. Men alavni, se yon konpetisyon ki pral tout wikenn nan depi jedi. N ap gon seksyon jedi, on seksyon vandredi, on seksyon samdi, epi nan dimanch, n ap fè de jij, e pa jij sèlman non, n ap fè de pwofesyonèl soti aletranje vin bay mesye dam yo fòmasyon nan dimanch maten. Epi lendi maten, tout moun tounen nan peyi yo, oubyen tout moun tounen nan vil kote yo ye a, yo gentan pran yon pakèt bagay pou fen semèn nan, se ide a sa. La fò n ta retounen gen peyi ankò pou sa fèt la. Fò n ta retounen gen peyi ankò, paske pou le la nou poko gen peyi. E lajan tou. Pwoblèm. E lajan tou. Wi, wi, wi. Ase men, fòk nou gen kòb pou n peye Karibe. E dire a, kòman dire a ap ye? Dire a? N ap kòmanse a 1 è, 1 è pou ki lè? 1 è, 1 è pou 1 è pou 1 è di maten? Pou lè n fini, men konpetisyon ap fini depi vè zòn 7, 8 è. Really? Ah, o pli ta 8 è. 1 è, oh wi. M panse nou gen ase tan. O pli ta 8 è. Ok, ok. O pli ta 8 è, konpetisyon ap gentan fini. Nou remèt prim, tout bagay, nou kouwone chanpyon yo, paske fòk nou ba Harry, ou konprann, tan pou l al dòmi. Wi, se vre. Se vre, se vre. Se vre. E, vwala. Donk, m panse ke nou di anpil bagay, mesye. E m panse ke moun yo ap jwenn bagay. Men pri a se kisa? Kòman pri a ye? Monchè, 40 dola alavans, 60 dola VIP. Jodi a dimanch 27, si yon moun bezwen biyè a, w ap achte l a 40 dola, paske nou te mete yon spesyal kote ke nou te vann yo la 30 dola anvan le 25. De jodi a la jiska vandredi 2 me, li 40 dola. Si ou vin achte l nan baryè a Karibe Hotel, li 60 dola. Ok, non men la kounye a, tout moun ki vin achte nan baryè se VIP yo ye? Jisteman, jisteman, depi ou vin achte nan baryè jou a, ou tou VIP, n ap mete w chita nan ranje VIP. Yeah, ok, ok. E, mesye, gen anpil bagay nou pale, e, m pa konnen si nou genyen yon dènye mo, men m pa kenbe nou twòp. Bon, dènye mo a se di w mèsi. Lè a gentan rive sou nou. Dènye mo a se di w mèsi paske ou konn bagay sa se yon bagay enpwonpti, nou pa t konnen ke nou ta pral fè sa. Wè, wè. Mwen menm, ou konnen m fenk vwayaje maten an, m sot New York depi 4 è di maten, m poko menm dòmi menm. Donk, m di w mèsi paske ou pèmèt nou genyen chans pou nou e pataje an kèlke sòt e sa nou genyen nan makout nou pou dansè yo k ap tande nou la, pou odyans lan k ap gade nou la, pou moun ki ta septik, ou konprann? Le rès se non sèlman di w mèsi e ede nou priye pou semèn sa k ap vin la, li pezib, pa gen okenn pawòl anpil pandan semèn nan ki pral fè okenn moun pè pou yo vini nan konpetisyon an samdi. Trè enpòtan. Ok, epi nou tout ap tounen lakay nou an byen, epi, ok, sen e sof. Lavi ap kontinye. Lavi ap kontinye. Enpòtan. Wè. Mèsi Emmanuel. Bon, Emmanuel, mèsi. Mwen menm, m ap di tout lòt moun yo mèsi. E si toutfwa gen lòt dansè, lòt koup ki enterese a patisipe nan konpetisyon, enskripsyon yo toujou ouvè. N ap tann tout moun. Nou pa bezwen pè. Bann vin eseye. Yeah. Egzakteman. Paske sa tou. Vin eseye, ou konprann? Yeah, se son bagay pou nou tou pwofite di, wi. Son bagay pou nou tou pwofite di. Son konpetisyon open, wi, li ye, Emmanuel. Nou rele l Haiti Open pou yon rezon. Men malerezman, ou konnen, son bagay n ap aprann moun yo. An Ayiti, gen kèk nan yo ki poko konprann sa open nan vle di. Open nan vle di nenpòt moun ka vin enskri ou patisipe. Trè byen. Sa se youn nan sa open. Open nan gen de e konotasyon, gen de siyifikasyon, sa se youn ladan yo. Nenpòt moun ka vini. Piga w panse ke si w pa fè pati de konbit la, ou pa ka patisipe nan konpetisyon an. Trè byen. Li ouvri a tout moun. Li ouvri a tout moun. Ok, trè byen. Nou tou mete sa, ou mèt lage sa pou nou, mèt fè yon ti klip a sa, lage pou nou. Konpetisyon ouvri a tout Konpetisyon ouvri a tout dansè nèt, ke w an Ayiti, ke w aletranje. On nèg gen dwa soti Ozetazini la, li vin patisipe. Se sa open nan vle di. Trè byen. Nou pa mete restriksyon, fòk ou nan konbit, non. Konbit la se yon bagay nou fè pou n ede jèn yo an Ayiti. Ou gen dwa on dansè, ou pa nan konbit la, ou danse dans yo, ou vini patisipe nan konpetisyon an. Wè, wè. Wi, e pou pwofesè yo, menm lè nou pa ta gen patnè pwofesyonèl, men nou ka toujou mennen elèv nou, nou vini nan kategori pwowam nan. Li ekstrèmeman enpòtan, fòk nou kòmanse ouvri kad lan. Montre elèv yo ke se pa sèlman al nan pratik, danse. Alò, fò di nou ke sa, tout sa yo, se yon kesyon de kilti, hein. Se kilti a pou moun nou genyen, paske se yon bagay ke nou pa t vrèman genyen an Ayiti. So, se sa k fè ou ka wè l yon ti jan, parèt yon ti jan, exactement. Donk, yon ti jan bizarre. Donk, nou pa fin twò konprann tèm yo, yo pa fin twò konprann bagay yo, paske li pa nan kilti nou. Donk, se nou menm. E sa k fè ou pral wè, tankou m te di w sa, se yon premyè li ye, pandan ke konpetisyon ap fèt, tout au cours de konpetisyon an, gon dyalòg ki pral fèt ant mwen menm e lòt e mèt de seremoni yo, on dyalòg antre nou e piblik la pou nou ka edike yo sou sa k ap fèt la. Exactement. Petèt à l'avenir, lè yo fin konprann li, nou p ap bezwen fè l konsa ankò. Trè byen, trè byen. Donk se sa, donk se sa. M panse ke se au fur et à mesure kilti a vin antre nan san yo, nan anndan yo, se ke l ap pi senp pou nou nou menm, n ap gen mwens travay pou nou fè, paske n ap gentan omwen, tout moun nan sektè a ap gentan omwen abitye avèk sa k ap fèt la. M pa kite nou ale. Mèsi, mèsi mezanmi, paske m konnen ke nou fè anpil sakrifis, nou te menm gen randevou pou nou te a 11 è edmi, men malerezman m pran nan tan nou nèt, donk m pran l nèt nan men nou. E fò m tou di, fò m tou di sa an pasan, e sa ki fèt la, se yon ribrik ke l pral ye, paske depi ap gen yon pwogram Ayiti, depi nan sektè a, pa Ayiti, nan sektè a, depi ap gen yon evènman serye k ap fèt, n ap toujou envite òganizatè a pou l vini, pou l vin di nou kisa k ap genyen ladan li. Donk, se yon ribrik li tou ye, fò m di w sa, paske m te gen ide a. Ribrik sa ap rele Ti Koze ak Emmanuel Pateris. Men se konsa, m te konte rele l sa k pral genyen, sa k pral gen la a, yon bagay konsa. Sa k pral gen la a, l ap bon nèt. Sa k pral gen la a. M te konte rele l sa k pral gen la a, donk pou m mete li pou lè ap gen evènman se pral genyen moun nan vini, vin di nou an kèlke sòt, alò an kèlke mo, oubyen an 10, 15 minit, ke m te prevwa pou nou tou wi. Nou pran lè m nan wi frè m. Li gentan plis ke inè. Monchè, ou konnen nou renmen sa n ap fè a, nou entarisab. M ta ka fè tout jounen ap pale avè w la malgre m fatige. M konnen sa, m konnen sa ou fèk sot nan vwayaj ou te di a. E mwen menm tou fò m di nou ke mwen menm tou e m gen mal travay talè konsa, se pa tan k genyen. Dayè nou ka wè ke m pa lage videyo prèske sou mwa sa. Donk pa gen tan vre, pa gen tan vre, donk se fòse n ap fòse fè sa n ap fè paske nou renmen l, se yon pasyon l ye, e mwen si ke kanmenm, e mezanmi, n ap jwenn rezilta paske bagay la pa ka rete konsa, mezanmi. Donk, lè nou met kè nou nan yon bagay, n ap rive kanmenm ladan l. E Hugues, Rodrigue, mezanmi, vrèman, mèsi pou sakrifis la. Doktè Dans wi silvouplè. E m konnen w pa bliye Doktè Dans la, m konnen w pa bliye. Donk, Doktè Dans, Hugues, mèsi pou tan an. E a la pwochèn e bon siksè deja. Mèsi frè m. Mèsi patwon. Deja pou konbit la e anplis pou konpetisyon Open, Haiti Open, Koup Harry Polycarpe ke n ap tou salye Harry sou track sa a, Harry, e emisyon sa a se pou ou, koup la se pou ou, tout sa k ap fèt nan dans lan se pou ou. Nou renmen w anpil, m konnen w konn sa. E mesye, mèsi. Mèsi frè m. A bientôt. Dakò. A bientôt. Bye bye.